Advèsè a renmen itilize pawòl anpil, gwo pawòl pou l fè w pè, paske pou li pè se yon zam, yon zam ke l itilize pou l kapab detwi w. Paske se lespri ki bay lavi, se sa Labib di. Yn fwa ke l atake lespri w, li gen posiblite pou l fè sa l vle fè a. Men kite m di w, ou pa bezwen pè lè advèsè ap menase w, l ap pale. Ou pa bezwen fè kè w kase paske l ap ba w presyon. Pafwa l di w toutotan li pa mouri, ou p ap janm anyen. Toutotan l pa mouri, ou p ap fini lekòl. Toutotan l pa mouri, ou p ap marye. Toutotan l pa mouri, ou p ap gen pitit. Lè l di w pawòl konsa, gade l nan je, kale je w sou li, kale je w sou li. Di, ebyen, si se sa ou deja mouri, paske kanta fini lekòl la fò m fini, kanta pou m marye a, m ap marye kanmenm, kanta pou m gen pitit la, m ap gen pitit kanmenm, kanta pou m vwayaje, m ap vwayaje kanmenm, paske sa yo, yo deja nan pwojè Bondye. Si se pou sa, ou deja mouri e m pral nan antèman w. Epi gade l nan je, gade l nan je, kale je w nan je l, kale je w nan je l, fè l pè ou menm. Menm jan David, lè Golyat t ap pale pou fè l pè, men David te di, W ap mache sou mwen, se vre, ak gwo zam, men mwen, m ap mache sou ou o non de Letènèl. Amèn!